pa yo, menm nan peyi yo. Pou dyaspora ka tounen, pou moun geto rale yon souf, pou chomè rale yon souf, pou anplwaye leta viv, pou moun k ap travay nan faktori viv, pou moun k ap kondwi moto ka viv. Si Ariel pa demisyone, si bank yo pa jere tèt yo, si bank yo pa tande rezon, si y ap kontinye pran dola nou, si y ap monte dola sou nou, si diri, farin, sik, siman, tòl kontinye grenpe, si moun sa yo pa tande rezon, si anbasad yo pa tande rezon, men sa k pral rive. Nou pral rive yon kote, makandal ap tounen ankò anndan peyi a, makandal nan tan lakoloni. Poko fini non. Jounalis yo, se pa mwen k pral detaye kisa makandal te fè tande. Moun k ap swiv mwen la yo, al gade nan tan lakoloni kisa makandal te fè. Se pa mwen k ap fè l non, se konsyans m tèlman wè pèp ayisyen an pran paske yo pa kapab ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa Desalin te fè a, l ap pral retounen ankò anndan peyi a e l ap refèt ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa peyi Mali, Malyen yo sot fè lòt jou la a, e pa mwen k ap di sa yo te fè non, jounalis yo nan detaye pou pèp la. Sa Malyen yo te fè, sa Malyen yo te fè Fransè yo, sa Malyen yo te fè Ameriken yo, sa Malyen yo te fè Kanadyen yo. E pa paske m de non Ameriken, e pa paske m de non Fransè yo, se sa k pral rive nou. Nou pral rive yon kote, menm sa Che Guevara te fè nan peyi Kiba, li pral fèt an Ayiti. Tande! Si blan pa tande rezon, si kolon pa tande rezon, si afranchi pa tande rezon, si esklav domestik yo, esklav a talan yo pa tande rezon, e men sa k pral rive nan peyi a. Jan m wè je pèp ayisyen kale la, m pa vin fè konferans lan pou m pale, pale anpil, pale anpil. M vin di ayisyen yo, si yo pa leve kanpe, grangou pral tiye yo, ensekirite pral tiye yo. Nou pa wè sa k ap rive nou? Pri gaz la sèlman, men gentan mete ti mamit diri an a 150 goud, 155 goud. Pri gaz la sèlman, men gentan mete sachè spaghetti an ki te vann 17 dola, men gentan 50 dola. Pri gaz la sèlman, si Ariel rete, li pral mete ankò enflasyon nan kò nou. Enflasyon ki sa l ye? Paske l mande Bank Santral finanse defisi bidjetè a pou li. Jounalis yo, pale pèp la, lè m di pou gouvènman an di pou yo finanse defisi bidjetè la ki evalye a 32 milya de goud sou do pèp la ankò. Pèp ayisyen, si nou pa leve kanpe, nou wè dola a, li gentan rive 132 goud, 133 goud, nan 2 mwa, 3 mwa, li pral rive 200 goud. Lè sa a, on ti mamit diri pral vann 232 goud. Pèp ayisyen, m pa vin la pou fè nou pè. Men, lò yo, si n pa fè byen, jan m wè Ayisyen konprann nan kisa yo ye jodi a, sa m di la yo, se yo ki pral rive nou. Nou pral rive on kote, pèp la pral tounen malyen yo, yo pral mete blan deyò. Nou pral rive on kote, Makandal, menm sa l te fè nan tan lakoloni, li pral repete ankò. Se pa paske m vle pèp ayisyen, m pa de movèz fwa, m pa preche vyolans, men s on verite ke m vin pale. Pèp la fè 3 mwa leve kanpe pou gaz desann, pou dola desann, pou yo ba yo dola yo, pou sekirite rezoud, pou Ariel Henry ale. Olye moun yo tande rezon, se zam yo mete sou nou. E pèp ayisyen, m te gentan di nou, nou nan mitan rivyè la, nou pa ka kase kou pou nou tounen. Se sa k fè, m vin anonse nou, 18 novanm k ap vini la, leve kanpe, 18 novanm, popilasyon ap soti sou Channmas lan. Yo pral pran otowout Dèlma a e y ap soti nan, eskize m, pou yo pase nan Kafou Rezistans lan, y ap pran otowout Dèlma a, y ap antre Dèlma 32 e yo pral pale pawòl la devan biwo BINUH an Ayiti. Wi, yo pral pale devan biwo BINUH pou yo konnen de ki premye pou se etranje ki pou di nou adwat agoch. Etranje yo, nou pa wont? Nou pa wont? Nou fòme lapolis pou nou. Olye nou gen sekirite, se ensekirite. Se nou ki di kilè pou eleksyon fèt e se nou ki chwazi moun nou vle. Menm si nou pa ka repete l ankò anndan peyi a, paske pèp la grann jodi a. Se nou menm ki di nou men ki modèl ekonomik. Nou ban nou ajisteman estriktirèl pou n rezoud pwoblèm ekonomi. Nou nan mizè pi rèd, ekonomi nou atè. Se nou menm ki di men ki wout pou nou fè avèk edikasyon. Se nou menm ki di men sa pou nou fè pou n mennen peyi nou, pou n devlope Ayiti. Okontrè, mizè pi rèd. Sèt fwa si, nou chire. Nou pa ka pran direksyon pou nou ban nou ankò. Se nou menm Ayisyen k ap pran direksyon nou. Se sa k fè, mobilizasyon pral fèt nan nò peyi an tou. Moun yo pral soti Kafou Madlin, yo pral nan Kafou Samari, Rivendè, tout vil lan. Yo pral soti Vètyè, yo pral mobilize nan tout kat kwen vil la. E Okay pral leve kanpe, Jeremi pral leve kanpe, Leyogàn, Tigwav, tande konferans yo. Jakmèl, tout peyi an. E nou tande tou Miragwàn. E nou sot wè sa k pase nan Nòdwès peyi an, se yon siyal Wanament voye, se yon siyal Nòdwès voye pou yo di toutan chèn nan pa kase, nou p ap janm kanpe pèp ayisyen. Maten an, m vin pale avèk popilasyon ayisyèn nan, toutan revandikasyon nou yo pa klè, toutan Ariel pa demisyone, toutan dola pa bese, toutan yo pa ban nou dola nou, toutan gaz pa bese, nou p ap kanpe mobilizasyon yo. Jounalis yo, Laprès pale, ekri te televize, m te fin prezante devan nou yon tablo ki sonm. Tablo a sonm pèp ayisyen, pa gen espwa pou nou ankò. Men si n gen malè, nou kanpe, nou pral wè ki nan ki tray nou pral ye. Pèp ayisyen, pa gen kanpe, mobilizasyon reprann, li anndan peyi a. Toutan mesye vòlè yo pa tande rezon, toutan fache pa tande rezon, nou p ap kanpe mobilizasyon yo jiskaske nou retire Ayiti anba grif sa yo. Kenbe la pa lage, koze jij Ariel Henry, Ariel Henry dekriye, Ariel Henry pa onèt, Ariel Henry se yon gouvènman ilegal, ki te mele nou avèk koze jij Ariel Henry mete? Ou pa wè se moun pa l li mete? Ariel Henry, jan Ariel Henry ye la, ou wè l ka vin mete jij nan kou kasasyon? Ki Ariel Henry w ap pale la? Se pou pèp la konnen desten nou se kapasite nan tout ti bout kwen. Pèp ayisyen, pa kite mondyal lan vin dejwe nou nan tout ti bout kwen. Pèp ayisyen, kontinye leve kanpe. Si n pa kanpe, nou kite Ariel an plas, se fini pou Ayiti. Ke Bondye beni peyi Ayiti. Kenbe la pa lage. M pran leswen nesesè pou m salye moun nan Nòdès peyi an, patikilyèman moun Wanament. E 10 novanm, nou te nan depatman Nòdès la. 12 novanm, nou te twouve nou nan vil Pòdepè, kote Ayisyen yo montre yo gran e yo konprann sa y ap pase jodi a. M fyè de moun Nòdès peyi an, de moun Nòdwès peyi an e tout ès peyi an, k ap Ayisyen tout kote. E m vle di yon moun, pa gen Desalin san Kanpa Lamò, e pa gen Kanpa Lamò san Desalin. Se sa nou pral fè nan Lwès. Pou le moman, nou nan kapital peyi a. Jounalis yo, tande byen sa m pral di la a. Pèp ayisyen an, tande byen sa m pral di la a. Lè m gade tray konpatriyòt nou yo nan Santo Domingo, lè m gade tray Ayisyen ap pase nan moman sa a, yo pilye yo pil sou pil anndan chanm frad nan peyi vwazen. E pèp ayisyen, sa ap fè nou nan Sendomeng la, Jou fè bwa tonbe nan dlo. Pèp ayisyen, vwazen nou ap defann peyi yo se vre. Men yo pa ka fè nou sa y ap fè nou la. Men, te gon lè, peyi Japon, peyi Japon te fè Chinwa yo pi mal pase sa Sendomeng ap fè nou la jodi a. Jodi a, Chinwa yo tounen yon gran pèp. Sa Dominiken ap fè nou la yo, se bagay pou lemonn antye kondane. E nan jou k ap vini yo, Fò n reyaji sou sa, pèp ayisyen. E n ap rive yon moman, manje ap voye ban nou. N ap di Bondye pa monte nan peyi a. On lè n ap di sa wi. Paske sa ap fè nou la a, se bagay limanite dwe kondane. Dezyèm bagay, sa mwen Ayisyen ap pase sou plas Hugo Chavez la, tou pre ayewopò a, se pa bagay bèt non. Nou konn wè bèt ki nan lapli. Se pa sa moun sa yo pase. Se pi mal toujou. Èske peyi a gen dirijan? Non. Jodi an, grangou ap tiye moun an plas anndan peyi a. Sa pa pale. Men grangou ap tiye anpil moun, anpil moun, anpil moun anndan peyi a. Grangou toupatou. E nou ka wè tou kòman y ap pran jenn gason, jenn fanm, pil sou pil, al tiye yo. Gen nan yo pran lajounen, gen nan yo pran aswè. Pandan m ap pale avè nou la a, mòg plizyè kote nan peyi a, plen militan politik yo tiye, k ap revandike dwa yo, grangou ap tiye. Olye yo pran zam, yo di y ap regwoupe yo pou yo goumen pou retire tèt yo nan sa yo ye la a. Kòm rekonpans, olye yo tande yo, se tiye y ap tiye yo. Pèp ayisyen, nou konnen klas mwayèn nan, li disparèt. Anpil nan yo al sere Sendomeng, pwoblèm pi rèd, pa gen vi ankò pou yo. Ensekirite toupatou nan tout kat kwen peyi a. Bank yo, menm si w gen lajan labank, ou gen 50 mil dola, ou gen 20 mil dola, ou gen 100 mil dola, 10 mil dola ameriken, w al chèche l pou al fè kòmand, pou fè biznis, pou fè nenpòt ki bagay, bank yo di w se sèlman 200 dola yo ka ba w. Ou menm tou ki gen goud, w al chèche l, yo di w pa gen siyal. Manti wi, yo pran kòb nou depoze lakay yo, y al fè kòmand bato diri, bato farin pou yo vin vann nou chè. Se sa y ap fè nou pèp ayisyen. Lè yo di w pa gen siyal, se pa vre. Dola, dola te 167 goud, nou leve kanpe l bese 110 goud, 115 goud. Jodi ankò, dola leve kanpe, men l prèske rive 135, 140 goud. Sa vle di kisa? M ap ban nou detay sa yo pou m montre nou nan kisa nou ye pèp ayisyen. Si n pa fè byen, nan yon mwa, yon mwa edmi ankò, dola pral rive 200 goud sou nou. Pèp ayisyen, yo di gen gaz nan ponp yo, poutan moun pa ka al achte gaz. Pèp ayisyen, si n kanpe pandan 3 mwa pou gaz bese, se konsa yo vin ban nou gaz la nan ponp yo, nou p ap aksepte bagay sa a. Demokrasi pa ka fèt, eleksyon pa ka fèt, ensekirite tribòbabò, katye popilè yo, olye yo ede jèn yo, yo rezoud pwoblèm yo ki nan katye popilè yo, men olye yo soutni jèn yo, mete lekòl pwofesyonèl pou yo, se zam yo lage nan men yo, pou yo vin yo rele yo bandi. Pèp ayisyen, Dyaspora a, fredi ap tiye l. Li met travay maten, midi, swa. Yo pa gen somèy. Kisa yo gen kòm rekonpans? Se sik, se tansyon. E fredi ap tiye yo. Yo anvi tounen nan peyi yo. Yo pa kapab. Y ap travay ojoulejou pou peye bil sèlman. Pèp ayisyen, ouvriye k ap travay nan faktori pa gen lavi pou yo. Jenn gason ki vin fè etid yo, se taksi moto y ap fè. Sa ki rive nou e sa k pral rive nou, nou pral mouri peyi a. Nou pral mouri pèp ayisyen. Grangou pral tiye nou. Grangou deja ap tiye nou. E ensekirite pral tiye nou. Nou pa y ap arete nou tribòbabò. Nou pral grangou ap tiye nou. Jodi an, nou ka wè sa k ap pase Okay. Y arete rebèl, y arete anpil lòt moun. Nan tout peyi a, y ap arete moun. E anpil nan nou mouri. Jèn 47 yo, baz 47 yo, men yo twouve yo nan mòg. Jèn Site Solèy mouri, jèn toupatou mouri, y ap arete jèn sou Channmas lan, y ap arete jèn nan sou Dèlma, toupatou. Ebyen, jodi an, si n pa fè byen pèp ayisyen, n ap disparèt. Se konsa. ayisyen an. San pèp ayisyen ki sa l ye? Se mizè, se grangou, y ap tiye yo, e ensekirite pral manje yo lakay yo avèk grangou. Sa se sò pèp ayisyen an. Men, si m prezante sò pèp ayisyen an, fòk m prezante sò laboujwazi tou. Si m prezante sò pèp ayisyen an, fòk m prezante sò mesye bòk yo tou. Si m prezante sò pèp ayisyen an, fò m prezante sò kolon yo tou. Mesye kolon yo, afranchi yo, esklav a talan, esklav domèstik yo, ki nan tribinal yo, ki nan palman yo, ki nan Leta a, ki nan gouvèneman k ap mennen peyi an, ki nan laprès. Ban m prezante nou sò nou. Ebyen, e pa mwen non ki di l, se yon konsta m fè, paske m soti Pòdepè. Bon malere, bon pèsonaj wi, li di mwen Jean Charles, ou se istwa Dayiti, paske w fè nou konprann anpil bagay. Ebyen, sa m pral di la a, pa ban m tò mezanmi. E se pa mwen ki pral komèt li non, men se vini l ap vini. Si peyi a pa gen anpè pou klas mwayèn yo viv nan peyi yo, pou dyaspora ka tounen, pou moun geto rale yon souf, pou chomè rale yon souf, pou anplwaye leta viv, pou moun k ap travay nan faktori viv, pou moun k ap kondwi moto ka viv, si Ariel pa demisyone, si bank yo pa jere tèt yo, si bank yo pa tande rezon, si y ap kontinye pran dola nou, si y ap monte dola sou nou, si diri, farin, sik, siman, tòl kontinye grenpe, si moun sa yo pa tande rezon, si anbasad yo pa tande rezon, men sa k pral rive. Nou pral rive yon kote, makandal ap tounen ankò anndan peyi a, makandal nan tan lakoloni. Poko fini non. Jounalis yo, se pa mwen ki pral detaye kisa makandal te fè tande. Moun k ap swiv mwen la yo, al gade nan tan lakoloni kisa makandal te fè. Se pa mwen k ap fè l non, se konsyans m tèlman wè pèp ayisyen an pran paske yo pa kapab ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa Desalin te fè a, l ap pral retounen ankò anndan peyi a e l ap refèt ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa peyi Mali, Mali yo sot fè lòt jou la a, e pa mwen k ap di sa yo te fè non, jounalis yo nan ap detaye pou pèp la. Sa Malyen yo te fè, sa Malyen yo te fè Fransè yo, sa Malyen yo te fè Ameriken yo, sa Malyen yo te fè Kanadyen yo. E pa paske m de non Ameriken, e pa paske m de non Fransè yo, se sa k pral rive nou. Nou pral rive yon kote, menm sa Che Guevara te fè nan peyi Kiba, li pral fèt an Ayiti. Tande! Si blan pa tande rezon, si kolon pa tande rezon, si afranchi pa tande rezon, si esklav domestik yo, esklav a talan yo pa tande rezon, e men sa k pral rive nan peyi a. Jan m wè je pèp ayisyen kale la, m pa vin fè konferans lan pou m pale, pale anpil, pale anpil. M vin di ayisyen yo, si yo pa leve kanpe, grangou pral tiye yo, ensekirite pral tiye yo. Nou pa wè sa k ap rive nou? Pri gaz la sèlman, men gentan mete ti mamit diri an a 150 goud, 155 goud. Pri gaz la sèlman, men gentan mete sachè spageti an ki te vann 17 dola, men gentan 50 dola. Pri gaz la sèlman, si Ariel rete, li pral mete ankò enflasyon nan kò nou. Enflasyon ki sa l ye? Paske l mande Bank Santral finanse defisi bidjetè a pou li. Jounalis yo, pale pèp la, lè m di pou gouvènman an di pou yo finanse defisi bidjetè la ki evalye a 32 milya de goud sou do pèp la ankò. Pèp ayisyen, si nou pa leve kanpe, nou wè dola a, li gentan rive 132 goud, 133 goud, nan 2 mwa, 3 mwa, li pral rive 200 goud. Lè sa a, on ti mamit diri pral vann 250 goud. Pèp ayisyen, m pa vin la pou fè nou pè. Men, lò yo, si n pa fè byen, jan m wè Ayisyen konprann nan kisa yo jodi a, sa m di la yo, se yo ki pral rive nou. Nou pral rive yon kote, pèp la pral tounen malyen yo, yo pral mete blan deyò. Nou pral rive yon kote, Makandal, menm sa l te fè nan tan lakoloni, li pral repete ankò. Se pa paske m vle pèp ayisyen, m pa de movèz fwa, m pa preche vyolans, men s on verite ke m vin pale. Pèp la fè 3 mwa leve kanpe pou gaz desann, pou dola desann, pou yo ba yo dola yo, pou sekirite zòt, pou Ariel Henry ale, olye moun yo tande rezon. Se si peyi a pa an pè, pou klas mwayèn yo viv nan peyi yo, pou dyaspora ka tounen, pou moun geto rale yon souf, pou chomè rale yon souf, pou anplwaye leta viv, pou moun k ap travay nan faktori viv, pou moun k ap kondwi moto ka viv. Si Ariel pa demisyone, si bank yo pa jere tèt yo, si bank yo pa tande rezon, si y ap kontinye pran dola nou, si y ap monte dola sou nou, si diri, farin, sik, siman, tòl kontinye grenpe, si moun sa yo pa tande rezon, si anbasad yo pa tande rezon, men sa k pral rive. Nou pral rive yon kote, makandal ap tounen ankò anndan peyi a, makandal nan lakoloni. Poko fini non. Jounalis yo, se pa mwen k pral detaye kisa makandal te fè tande. Moun k ap swiv mwen la yo, al gade nan tan lakoloni kisa makandal te fè. Se pa mwen k ap fè l non, se konsyans m tèlman wè pèp ayisyen an pran paske yo pa kapab ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa Desalin te fè a, l ap pral retounen ankò anndan peyi a e l ap refèt ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa peyi Mali, Mali yo sot fè lòt jou la a, e pa mwen k ap di sa yo te fè non, jounalis yo nan detaye pou pèp la. Sa Malyen yo te fè, sa Malyen yo te fè Fransè yo, sa Malyen yo te fè Ameriken yo, sa Malyen yo te fè Kanadyen yo. E pa paske m vle nou Ameriken, e pa paske m vle nou Fransè yo, se sa k pral rive nou. Nou pral rive yon kote, menm sa Che Guevara te fè nan peyi Kiba, li pral fèt an Ayiti. Tande! Si blan pa tande rezon, si kolon pa tande rezon, si afranchi pa tande rezon, si esklav domestik yo, esklav a talan yo pa tande rezon, e men sa k pral rive nan peyi a. Jan m wè je pèp ayisyen kale la, m pa vin fè konferans lan pou m pale, pale anpil, pale anpil. M vin di ayisyen yo, si yo pa leve kanpe, grangou pral tiye yo, ensekirite pral tiye yo. Nou pa wè sa k ap rive nou? Pri gaz la sèlman, men gentan mete ti mamit diri an a 150 goud, 155 goud. Pri gaz la sèlman, men l gentan mete sachè spageti an ki te vann 17 dola, men l gentan 50 dola. Pri gaz la sèlman, si Ariel rete, li pral mete ankò enflasyon nan kò nou. Enflasyon ki sa l ye? Paske l mande Bank Santral finanse defisi bidjetè a pou li. Jounalis yo, pale pèp la, lè m di pou gouvènman an di pou yo finanse defisi bidjetè la ki evalye a 32 milya de goud sou do pèp la ankò. Pèp ayisyen, si nou pa leve kanpe, nou wè dola a, li gentan rive 132 goud, 133 goud, nan 2 mwa, 3 mwa, li pral rive 200 goud. Lè sa a, on ti mamit diri pral vann 200 goud. Pèp ayisyen, m pa vin la pou fè nou pè. Men, lò yo, si n pa fè byen, jan m wè Ayisyen konprann nan kisa yo ye jodi a, sa m di la yo, se yo ki pral rive nou. Nou pral rive yon kote, pèp la pral tounen malyen yo, yo pral mete blan deyò. Nou pral rive yon kote, Makandal, menm sa l te fè nan tan lakoloni, li pral repete ankò. Se pa paske m vle pèp ayisyen, m pa de movèz fwa, m pa preche vyolans, men s on verite ke m vin pale. Pèp la fè 3 mwa leve kanpe pou gaz desann, pou dola desann, pou yo ba yo dola yo, pou sekirite zòt, pou Ariel Henry ale, olye moun yo tande rezon, se zam yo mete sou nou. E pèp ayisyen, m te gentan di nou, nou nan mitan rivyè la, nou pa ka kase kou pou nou tounen. Se sa k fè, m vin anonse nou, 18 novanm k ap vini la a, leve kanpe! 18 novanm, popilasyon ap soti sou Channmas lan. Yo pral pran otowout Dèlma a e y ap soti nan, eskize m, pou yo pase nan Kafou Rezistans lan, y ap pran otowout Dèlma a, y ap antre Dèlma 32, e yo pral pale pawòl la devan biwo BINUH an Ayiti. Yo pral pale devan biwo BINUH an pou yo konnen. depi premye, pou se etranje ki pou di nou adwat agoch. Etranje yo, nou pa wont? Nou pa wont? Nou fòme lapolis pou nou. Olye nou gen sekirite, se ensekirite. Se nou ki di kilè pou eleksyon fèt e se nou ki chwazi moun nou vle. Menm si nou pa ka repete l ankò anndan peyi a, paske pèp la gran jodi a. Se nou menm ki di nou men ki modèl ekonomik nou ban nou, ajisteman estriktirèl pou n rezoud pwoblèm ekonomi nou nan mizè pi rèd, ekonomi nou atè. Se nou menm ki di men ki wout pou nou fè avèk edikasyon. Se nou menm ki di men sa pou nou fè pou n mennen peyi nou, pou n devlope Ayiti. Okontrè, mizè pi rèd. Sèt fwa si, nou chire, nou pa ka pran direksyon pou nou ban nou ankò. Se nou menm Ayisyen k ap pran direksyon nou. Se sa k fè, mobilizasyon pral fèt nan nò peyi an tou. Moun yo pral soti Kafou Madlin, yo pral nan Kafou Samari, Rivendè, tout vil lan. Yo pral soti Vètyè, yo pral mobilize nan tout kat kwen vil la. E Okay pral leve kanpe, Jeremi pral leve kanpe, Leyogàn, Tigwav, tande konferans yo. Chak vil, nou tande tou, Miragwàn, e nou sot wè sa k pase nan nòdès peyi an. Se yon siyal Wanament voye, se yon siyal Nòdwès voye pou yo di toutan chenn nan pa kase, nou p ap janm kanpe pèp ayisyen. Maten an, m vin pale avèk popilasyon ayisyèn nan, toutan revandikasyon nou yo pa klè, toutan Ariel pa demisyone, toutan dola pa bese, toutan yo pa ban nou dola nou, toutan gaz pa bese, nou p ap kanpe mobilizasyon yo. Nou p ap janm kanpe mobilizasyon yo. Jounalis yo, laprès pale, ekri te televize, m te vin prezante devan nou yon tablo ki sonm, tablo a sonm pèp ayisyen, pa gen espwa pou nou ankò, men si n gen malè, nou kanpe, nou pral wè ki nan ki tray nou pral ye. Pèp ayisyen, pa gen kanpe, mobilizasyon reprann, li menm anndan peyi a, toutan mesye vòlè yo pa tande rezon, toutan fache pa tande rezon, nou p ap kanpe mobilizasyon yo, jiskaske nou retire Ayiti anba grif sa yo. Kenbe la pa lage, koze jij. Ariel Henry, Ariel Henry dekriye, Ariel Henry pa onèt, Ariel Henry se yon gouvènman ilegal, ki te mele nou avèk koze jij Ariel Henry mete? Ou pa wè se moun pa l li mete? Ariel Henry, jan Ariel Henry ye la, ou wè l ta vin mete jij nan kou kasasyon? Ki Ariel Henry w ap pale la? Se pou pèp la konnen desten nou, se kapasite nan tout ti bout kwen. Pèp ayisyen, pa kite mondyal lan vin dejwe nou nan tout ti bout kwen. Pèp ayisyen, kontinye leve kanpe. Si n pa kanpe, nou kite Ariel an plas, se fini pou Ayiti. Ke Bondye beni peyi Ayiti. Kenbe la pa lage, kenbe la pa lage. M pran leswen nesesè pou m salye moun nan Nòdès peyi an, patikilyèman moun Wanament. E 10 novanm, nou te nan depatman Nòdès la. 12 novanm, nou te twouve nou nan vil Pòdepè, kote Ayisyen yo montre yo gran e yo konprann sa y ap pase jodi a. M fyè de moun Nòdès peyi an, de moun Nòdwès peyi an e toutès peyi an. K ap Ayisyen tout kote. E m vle di yon moun, pa gen Desalin san Kanpa Lamò, e pa gen Kanpa Lamò san Desalin. Se sa n t al fè nan Nòdwès peyi a. Pou lemoman, nou nan kapital peyi a. Jounalis yo, tande byen sa m pral di la a. Pèp ayisyen an, tande byen sa m pral di la a. Lè m gade tray konpatriyòt nou yo nan Santo Domingo, lè m gade tray Ayisyen ap pase nan moman sa a, yo pilye yo pil sou pil anndan chanm frad nan peyi vwazen. E pèp ayisyen, sa ap fè nou nan Sendomeng la a, Jou fè bwa tonbe nan dlo. Pèp ayisyen, vwazen nou ap defann peyi yo se vre. Men yo pa ka fè nou sa y ap fè nou la. Men, te gon lè, peyi Japon, peyi Japon te fè Chinwa yo pi mal pase sa Sendomeng ap fè nou la jodi a. Jodi a, Chinwa yo tounen yon gran pèp. Sa Dominiken ap fè nou la yo, se bagay pou lemonn antye kondane. E, nan jou k ap vini yo, fò n reyaji sou sa, pèp ayisyen. E, n ap rive yon moman, manje ap voye ban nou. N ap di pwodui yo p ap antre nan peyi a. Gon lè n ap di sa wi. Paske sa y ap fè nou la a, se bagay limanite dwe kondane. Dezyèm bagay, sa m wè Ayisyen ap pase sou plas Hugo Chavez la, tou pre ayewopò a, se pa bagay bèt non. Nou konn wè bèt ki nan lapli. Se pa sa moun sa yo pase. Se pi mal toujou. Èske peyi a gen dirijan? Non. Jodi an, grangou ap tiye moun an plas anndan peyi a. Sa pa pale. Men grangou ap tiye anpil moun, anpil moun, anpil moun anndan peyi a. Grangou toupatou. E nou ka wè tou kòman y ap pran jenn gason, jenn fanm, pil sou pil, al tiye yo. Gen nan yo pran lajounen, gen nan yo pran aswè. Pandan m ap pale avè nou la a, mòg plizyè kote nan peyi a, plen militan politik yo tiye, k ap revandike dwa yo, grangou ap tiye. Olye yo pran zam, yo di y ap regwoupe yo pou yo goumen pou retire tèt yo nan sa yo ye la a. Kòm rekonpans, olye yo tande yo, se tiye y ap tiye yo. Pèp ayisyen, nou konnen klas mwayèn nan, li disparèt. Anpil nan yo al sere Sendomeng, pwoblèm pi rèd, pa gen vi ankò pou yo. Ensekirite toupatou nan tout kat kwen peyi a. Bank yo, menm si w gen lajan labank, ou gen 50 mil dola, ou gen 20 mil dola, ou gen 100 mil dola, 10 mil dola ameriken, w al chèche l pou w al fè kòmand, pou fè biznis, pou fè nenpòt ki bagay, bank yo di w se sèlman 200 dola yo ka ba w. Ou menm tou ki gen goud, w al chèche l, yo di w pa gen siyal. Manti wi, yo pran kòb nou depoze lakay yo, y al fè kòmann bato diri, bato farin pou yo vin vann nou chè. Se sa y ap fè nou pèp ayisyen. Lè yo di w pa gen siyal, se pa vre. Dola, dola te 167 goud, nou leve kanpe l bese 110 goud, 115 goud. Jodi ankò, dola leve kanpe, men l prèske rive 135, 140 goud. Sa vle di kisa? M ap ban nou detay sa yo pou m montre nou nan kisa nou ye pèp ayisyen. Si n pa fè byen, nan yon mwa, yon mwa edmi ankò, dola pral rive 200 goud sou nou. Pèp ayisyen, yo di gen gaz nan ponp yo, poutan moun pa ka al achte gaz. Pèp ayisyen, si n kanpe pandan 3 mwa pou gaz bese, se konsa yo vin ban nou gaz la nan ponp yo, nou p ap aksepte bagay sa a. Demokrasi pa ka fèt, eleksyon pa ka fèt, ensekirite tribòbabò. Katye popilè yo, olye yo ede jèn yo, yo rezoud pwoblèm yo gen nan katye popilè yo, men olye yo soutni jèn yo, mete lekòl pwofesyonèl pou yo, se zam yo lage nan men yo, pou yo vin yo rele yo bandi. Pèp ayisyen, Dyaspora a, fredi ap tiye l. Li mèt travay maten, midi, swa. Yo pa gen somèy. Kisa yo gen kòm rekonpans? Se sik, se tansyon. E fredi ap tiye yo. Yo anvi tounen nan peyi yo. Yo pa kapab. Y ap travay ojoulejoou pou peye bil sèlman. Pèp ayisyen, ouvriye k ap travay nan faktori pa gen lavi pou yo. Jenn gason ki vin fè etid yo, se taksi moto y ap fè. Sa ki rive nou e sa k pral rive nou, nou pral mouri peyi a, nou pral mouri pèp ayisyen, grangou pral tiye nou, grangou deja ap tiye nou e ensekirite pral tiye nou. Nou pa y ap arete nou tribòbabò, nou pral grangou ap tiye nou. Jodi an, nou ka wè sa k ap pase Okay, y arete rebèl, y arete anpil lòt moun, nan tout peyi a y ap arete moun. E anpil nan nou mouri. Jèn 47 yo, baz 47 yo, men yo twouve yo nan mòg. Jèn Site Solèy mouri, jèn toupatou mouri. Y ap arete jèn sou Channmas lan, y ap arete jèn nan sou Dèlma, toupatou. Ebyen, Jodi a, si n pa fè de pèp ayisyen, n ap disparèt. Se mwen k ap di. Mèsi. Sepandan, m fin prezante sò pèp ayisyen an. Sò pèp ayisyen ki sa l ye? Se mizè, se grangou, y ap tiye yo, e ensekirite pral manje yo lakay yo avèk grangou. Sa se sò pèp ayisyen an. Men, si m prezante sò pèp ayisyen an, fòk m prezante sò laboujwazi tou. Si m prezante sò pèp ayisyen an, fòk m prezante sò mesye bank yo tou. Si m prezante sò pèp ayisyen an, fò m prezante sò kolon an tou. Mesye kolon yo, afranchi yo, esklav a talan, esklav domèstik yo, ki nan tribinal yo, ki nan palman yo, ki nan Leta a, ki nan gouvèneman k ap mennen peyi an, ki nan laprès. Ban m prezante nou sò nou. Ebyen, e pa mwen non ki di l, se yon konsta m fè, paske m soti Pòdepè. Gon malere, gon pèsonaj wi, li di mwen Jean Charles, ou se istwa Dayiti, paske ou fè nou konprann anpil bagay. Ebyen, sa m pral di la a, pa ban m tò mezanmi. E se pa mwen ki pral komèt li non, men se vini l ap vini. Si peyi a pa gen anpè pou klas mwayèn yo viv nan peyi yo, pou dyaspora ka tounen, pou moun geto rale yon souf, pou chomè rale yon souf, pou anplwaye leta viv, pou moun k ap travay nan faktori viv, pou moun k ap kondwi moto ka viv, si Ariel pa demisyone, si bank yo pa jere dèt yo, si bank yo pa tande rezon, si y ap kontinye pran dola nou, Si y ap monte dola sou nou, si diri, farin, sik, siman, tòl kontinye grenpe, si moun sa yo pa tande rezon, si anbasad yo pa tande rezon, men sa k pral rive. Nou pral rive yon kote, makandal ap tounen ankò anndan peyi a, makandal nan tan lakoloni. Poko fini non. Jounalis yo, se pa mwen ki pral detaye kisa makandal te fè tande. Moun k ap swiv mwen la yo, al gade nan tan lakoloni kisa makandal te fè. Se pa mwen k ap fè l non, se konsyans m tèlman wè pèp ayisyen an pran paske yo pa kapab ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa Desalin te fè a, l ap pral retounen ankò anndan peyi a e l ap refèt ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa peyi Mali, Mali an sot fè lòt jou la a, e pa mwen k ap di sa yo te fè non, jounalis yo nan detaye pou pèp la. Sa Malyen yo te fè, sa Malyen yo te fè Fransè yo, sa Malyen yo te fè Ameriken yo, sa Malyen yo te fè Kanadyen yo. E pa paske m de non Ameriken, e pa paske m de non Fransè yo, se sa k pral rive nou. Nou pral rive yon kote, menm sa Che Guevara te fè nan peyi Kiba, li pral fèt an Ayiti. Tande! Si blan pa tande rezon, si kolon pa tande rezon, si afranchi pa tande rezon, si esklav domestik yo, esklav a talan yo pa tande rezon, e men sa k pral rive nan peyi a. Jan m wè je pèp ayisyen kale la, m pa vin fè konferans lan pou m pale, pale anpil, pale anpil. M vin di ayisyen yo, si yo pa leve kanpe, grangou pral tiye yo, ensekirite pral tiye yo. Nou pa wè sa k ap rive nou? Pri gaz la sèlman, men gentan mete ti mamit diri an a 150 goud, 155 goud. Pri gaz la sèlman, men gentan mete sachè spageti an ki te vann 17 dola, men gentan 50 dola. Pri gaz la sèlman, si Ariel rete, li pral mete ankò enflasyon nan kò nou. Enflasyon ki sa l ye? Paske l mande Bank Santral finanse defisi bidjetè a pou li. Jounalis yo, pale pèp la, lè m di pou gouvènman an di pou yo finanse defisi bidjetè la ki evalye a 32 milya de goud sou do pèp la ankò. Pèp ayisyen, si nou pa leve kanpe, nou wè dola a, li gentan rive 132 goud, 133 goud, nan 2 mwa, 3 mwa, li pral rive 200 goud. Lè sa a, on ti mamit diri pral vann 200 goud. Pèp ayisyen, m pa vin la pou fè nou pè. Men, lò yo, si n pa fè byen, jan m wè Ayisyen konprann nan kisa yo ye jodi a, sa m di la yo, se yo ki pral rive nou. Nou pral rive on kote, Pèp la pral tounen malye yo, yo pral mete blan deyò. Nou pral rive yon kote, Makandal, menm sa l te fè nan tan lakoloni, li pral repete ankò. Se pa paske m vle pèp ayisyen, m pa de movèz fwa, m pa preche vyolans, men se yon verite ke m vin pale. Pèp la fè 3 mwa leve kanpe pou gaz desann, pou dola desann, pou yo pa dola yo, pou sekirite rezoud, pou Ariel Henry ale, olye moun yo tande rezon. Se si peyi a pa an pè, pou klas mwayèn yo viv nan peyi yo, pou dyaspora ka tounen, pou moun geto rale yon souf, pou chomè rale yon souf, pou anplwaye leta viv, pou moun k ap travay nan faktori viv, pou moun k ap kondwi moto ka viv. Si Ariel pa demisyone, si bank yo pa jere tèt yo, si bank yo pa tande rezon, si y ap kontinye pran dola nou, si y ap monte dola sou nou, si diri, farin, sik, siman, tòl kontinye grenpe, si moun sa yo pa tande rezon, si anbasad yo pa tande rezon, men sa k pral rive. Nou pral rive yon kote, Makandal ap tounen ankò anndan peyi a. Makandal nan tan lakoloni. Poko fini non. Jounalis yo, se pa mwen k pral detaye kisa Makandal te fè tande. Moun k ap swiv mwen la yo, al gade nan tan lakoloni kisa Makandal te fè. Se pa mwen k ap fè l non, se konsyans m tèlman wè pèp ayisyen an pran paske yo pa kapab ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa Desalin te fè a, l ap pral retounen ankò anndan peyi a e l ap refèt ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa peyi Mali, Mali yo sot fè lòt jou la a, e pa mwen k ap di sa yo te fè non, jounalis yo nan detaye pou pèp la. Sa Malyen yo te fè, sa Malyen yo te fè Fransè yo, sa Malyen yo te fè Ameriken yo, sa Malyen yo te fè Kanadyen yo. E pa paske m de non Ameriken, e pa paske m de non Fransè yo, se sa k pral rive nou. Nou pral rive yon kote, menm sa Che Guevara te fè nan peyi Kiba, li pral fèt an Ayiti. Tande! Si blan pa tande rezon, si kolon pa tande rezon, si afranchi pa tande rezon, si esklav domestik yo, esklav ataran yo pa tande rezon, e men sa k pral rive nan peyi a. Jan m wè je pèp ayisyen kale la, m pa vin fè konferans lan pou m pale, pale anpil, pale anpil. M vin di ayisyen yo, si yo pa leve kanpe, grangou pral tiye yo, ensekirite pral tiye yo. Nou pa wè sa k ap rive nou? Pri gaz la sèlman, men gentan mete ti mamit diri an a 150 goud, 155 goud. Pri gaz la sèlman, men gentan mete sachè spageti an ki te vann 17 dola, men gentan 50 dola. Pri gaz la sèlman, si Ariel rete, li pral mete ankò enflasyon nan kò nou. Enflasyon ki sa l ye? Paske l mande Bank Santral finanse defisi bidjetè a pou li. Jounalis yo, pale pèp la, lè m di pou gouvènman an di pou yo finanse defisi bidjetè la ki evalye a 32 milya de goud sou do pèp la ankò. Pèp ayisyen, si nou pa leve kanpe, nou wè dola a, li gentan rive 132 goud, 133 goud, nan 2 mwa, 3 mwa, li pral rive 200 goud. Lè sa a, on ti mamit diri pral vann 232 goud. Pèp ayisyen, m pa vin la pou fè nou pè. Men, lò yo, si n pa fè byen, jan m wè Ayisyen konprann nan kisa yo ye jodi a, sa m di la yo, se yo ki pral rive nou. Nou pral rive yon kote, pèp la pral tounen malye yo, yo pral mete blan deyò. Nou pral rive yon kote, Makandal, menm sa l te fè nan tan lakoloni, li pral repete ankò. Se pa paske m vle pèp ayisyen, m pa de movèz fwa, m pa preche vyolans, men se yon verite ke m vin pale. Pèp la fè 3 mwa leve kanpe pou gaz desann, pou dola desann, pou yo pa dola yo, pou sekirite rezoud, pou Ariel Henry ale. Olye moun yo tande rezon, se zam yo mete sou nou. E pèp ayisyen, m te gentan di nou, nou nan mitan rivyè la, nou pa ka kase kou pou nou tounen. Se sa k fè, m vin anonse nou, 18 novanm k ap vini la a, leve kanpe! 18 novanm, popilasyon ap sòti. enstan, yo pral pran oto pou Dèlma a e y ap sòti Kafou, eskize m, pou yo pase nan Kafou Rezistans lan, y ap pran oto pou Dèlma a, y ap antre Dèlma 32 e yo pral pale pawòl la devan biwo BINUH an Ayiti. Wi, yo pral pale devan biwo BINUH pou yo konnen de ki premye pou se etranje ki pou di nou adwat agoch. Etranje yo! Nou pa wont? Nou pa wont? Nou fòme lapolis pou nou. Olye nou gen sekirite, se ensekirite. Se nou ki di kilè pou eleksyon fèt e se nou ki chwazi moun nou vle. Menm si nou pa ka repete l ankò anndan peyi a, paske pèp la gran jodi a. Se nou menm ki di nou men ki modèl ekonomik nou ba nou, ajisteman estriktirèl pou n rezoud pwoblèm ekonomi. Nou nan mizè pi rèd, ekonomi nou atè. Se nou menm ki di men ki wout pou nou fè avèk edikasyon. Se nou menm ki di men sa pou nou fè pou n mennen peyi nou, pou n devlope Ayiti. Okontrè, mizè pi rèd. Sèt fwa si, nou chire. Nou pa ka pran direksyon pou nou ban nou ankò. Se nou menm Ayisyen k ap pran direksyon nou. Se sa k fè, mobilizasyon pral fèt nan nò peyi an tou. Moun yo pral soti Kafou Madlin. Yo pral nan Kafou Samari, ri 22, tout vil lan. Yo pral soti Vètyè, yo pral mobilize nan tout kat kwen vil la. E Okay pral leve kanpe, Jeremi pral leve kanpe, Leyogàn, Tigwav, tande konferans yo. Chèlbè, toupatou, toupatou. E nou tande tou Miragwàn. E nou sot wè Sa k pase nan Nòdwès peyi an, se yon siyal Wanament voye, se yon siyal Nòdwès voye pou yo di toutan chèn nan pa kase, nou p ap janm kanpe pèp ayisyen. Maten an, m vin pale avèk popilasyon ayisyèn nan, toutan revandikasyon nou yo pa klè, toutan Ariel pa demisyone, toutan dola pa bese, toutan yo pa ban nou dola nou, toutan gaz pa bese, nou p ap kanpe mobilizasyon yo. Nou p ap janm kanpe mobilizasyon yo. Jounalis yo. Laprès pale, ekri te televize, m te fin prezante devan nou yon tablo ki sonm. Tablo a sonm pèp ayisyen, pa gen espwa pou nou ankò. Men si n gen malè, nou kanpe, nou pral wè ki nan ki tray nou pral ye. Pèp ayisyen, pa gen kanpe, mobilizasyon reprann, pi bèl anndan peyi a. Toutan mesye vòlò yo pa tande rezon, toutan fache yo pa tande rezon, nou p ap kanpe mobilizasyon yo jiskaske nou retire Ayiti anba grif moun sa yo. Kenbe la pa lage, koze jij Ariel Henry, Ariel Henry dekriye, Ariel Henry pa onèt, Ariel Henry se yon gouvènman ilegal, ki te mele nou avèk koze jij Ariel Henry mete? Ou pa wè se moun pa l li mete? Ariel Henry, jan Ariel Henry ye la, pou l ta vin mete jij nan kou kasasyon, ki Ariel Henry w ap pale la? Se pou pèp la konnen desten nou, se kapasite nan tout ti bout kwen. Pèp ayisyen, pa kite mondyal lan vin dejwe nou nan tout ti bout kwen. Pèp ayisyen, kontinye leve kanpe. Si n pa kanpe, nou kite Ariel an plas, se fini pou Ayiti. Gen Bondye pou beni peyi Ayiti. Kenbe la pa lage, kenbe la pa lage. M pran leswen nesesè pou m salye moun nan Nòdès peyi an, patikilyèman moun Wanament. E 10 novanm, nou te nan depatman Nòdès la. 12 novanm, nou te twouve nou nan vil Pòdepè, kote Ayisyen yo montre yo gran e yo konprann sa y ap pase jodi a. M fyè de moun Nòdès peyi an, de moun Nòdwès peyi an e tout ès peyi an. Kap Ayisyen tout kote. E m vle di yon moun, pa gen Desalin san Kap a lanmò, e pa gen Kap a lanmò san Desalin. Se sa n pral fè nan Nòdwès. Pou le moman, nou nan kapital peyi a. Jounalis yo, tande byen sa m pral di la a. Pèp ayisyen an, tande byen sa m pral di la a. Lè m gade tray konpatriyòt nou yo nan Santo Domingo, lè m gade tray Ayisyen ap pase nan moman sa a, yo pilye yo pil sou pil anndan chanm frad nan peyi vwazen. E pèp ayisyen, sa fè nou nan Sendomeng la, Jou fè bwa tonbe nan dlo. Pèp ayisyen, vwazen nou ap defann peyi yo se vre. Men yo pa ka fè nou sa y ap fè nou la. Men, te gon lè, peyi Japon, peyi Japon te fè Chinwa yo pi mal pase sa se nou k ap fè nou la jodi a. Jodi a, Chinwa yo tounen yon gran pèp. Sa Dominiken ap fè nou la yo, se bagay pou lemonn antye kondane. E, nan jou k ap vini yo, fò n reyaji sou sa pèp ayisyen. E, n ap rive yon moman, manje ap voye ban nou. N ap di pwodui yo pa p antre nan peyi a. On lè n ap di sa wi. Paske sa y ap fè nou la a, se bagay limanite dwe kondane. Dezyèm bagay, sa m wè Ayisyen ap pase sou plas Hugo Chavez la, tou pre ayewopò a, se pa bagay bèt non. Nou konn wè bèt ki nan lapli. Se pa sa moun sa yo ap pase. Se pi mal toujou. Èske peyi a gen dirijan? Non. Jodi an, grangou ap tiye moun an plas anndan peyi a. Sa pa pale. Men grangou ap tiye anpil moun, anpil moun, anpil moun anndan peyi a. Grangou toupatou. E nou ka wè tou kòman y ap pran jenn gason, jenn fanm, pil sou pil, al tiye yo. Gen nan yo pran lajounen, gen nan yo pran aswè. Pandan m ap pale avè nou la a, mòg plizyè kote nan peyi a, plen militan politik yo tiye, k ap revandike dwa yo, grangou ap tiye. Olye yo pran zam, yo di y ap regwoupe yo pou yo goumen pou retire tèt yo nan sa yo ye la a. Kòm rekonpans, olye yo tande yo, se tiye y ap tiye yo. Pèp ayisyen, nou konnen klas mwayèn nan, li disparèt. Anpil nan yo al sere Sendomeng, pwoblèm pi rèd, pa gen vi ankò pou yo. Ensekirite toupatou nan tout kat kwen peyi a. Bank yo, menm si w gen lajan labank, ou gen 50 000 dola, ou gen 20 000 dola, ou gen 100 000 dola, 10 000 dola ameriken, w al chèche l pou w al fè kòmand, pou w fè biznis, pou w fè nenpòt ki bagay, bank yo di w se sèlman 200 dola yo ka ba w. Ou menm tou ki gen goud, w al chèche l, yo di w pa gen siyal. Manti wi, yo pran kòb nou depoze lakay yo, y al fè kòmann bato diri, bato farin pou yo vin vann nou chè. Se sa y ap fè nou pèp ayisyen. Lè yo di w pa gen siyal, se pa vre. Dola, dola te 167 goud, nou leve kanpe l bese 110 goud, 115 goud. Jodi ankò, dola leve kanpe, men l prèske rive 135, 140 goud. Sa vle di kisa? M ap ban nou detay sa yo pou m montre nou nan kisa nou ye pèp ayisyen. Si n pa fè byen, nan yon mwa, yon mwa edmi ankò, dola pral rive 200 goud sou nou. Pèp ayisyen, yo di gen gaz nan ponp yo, poutan moun pa ka al achte gaz. Pèp ayisyen, si n kanpe pandan 3 mwa pou gaz bese, se konsa yo vin ban nou gaz la nan ponp yo, nou p ap aksepte bagay sa a. Demokrasi pa ka fèt, eleksyon pa ka fèt, ensekirite tribò babò, katye popilè yo, olye yo ede jèn yo, yo rezoud pwoblèm yo gen nan katye popilè yo, men olye yo soutni jèn yo, mete lekòl pwofesyonèl pou yo, se zam yo lage nan men yo, yo ap vin yo rele yo bandi. Pèp ayisyen, Dyaspora a, fredi ap tiye l. Li met travay maten, midi, swa. Yo pa gen somèy. Kisa yo gen kòm rekonpans? Se sik, se tansyon. E fredi ap tiye yo. Yo anvi tounen nan peyi yo. Yo pa kapab. Y ap travay ojoulejou pou peye bil sèlman. Pèp ayisyen, ouvriye k ap travay nan faktori pa gen lavi pou yo. Jenn gason ki vin fè etid yo, se taksi moto y ap fè. Sa ki rive nou e sa k pral rive nou, nou pral mouri peyi a. Nou pral mouri pèp ayisyen. Grangou pral tiye nou. Grangou deja ap tiye nou. E ensekirite pral tiye nou. Nou pa y ap arete nou tribò babò. Nou pral grangou ap tiye nou. Jodi an, nou ka wè sa k ap pase Okay. y arete rebèl, y arete anpil lòt moun. Nan tout peyi a, y ap arete moun. E anpil nan nou mouri. Jèn 47 yo, baz 47 yo, men yo twouve yo nan mòg. Jèn Site Solèy mouri, jèn toupatou mouri, y ap arete jèn sou Channmas lan, y ap arete jèn nan sou Dèlma, toupatou. Ebyen, jodi a, si n pa fè byen pèp ayisyen, n ap disparèt. Se moman. Mèsi. Sepandan, m vin prezante sò pèp ayisyen an. Sò pèp ayisyen ki sa l ye? Se mizè, se grangou. Y ap tiye yo. E ensekirite pral manje yo lakay yo avèk grangou. Sa se sò pèp ayisyen an. Men, si m prezante sò pèp ayisyen an, fòk m prezante sò laboujwazi tou. Si m prezante sò pèp ayisyen an, fòk m prezante sò mesye bòkè tou. Si m prezante sò pèp ayisyen an, fò m prezante sò kolon an tou. Mesye kolon yo, afranchi yo, esklav a talan, esklav domèstik yo, ki nan tribinal yo, ki nan palman yo, ki nan Leta a, ki nan gouvèneman k ap mennen peyi an, ki nan laprès. Ban m prezante nou sò nou. Ebyen, e pa mwen non ki di l, se yon konsta m fè, paske m soti Pòdepè. Bon malere, bon pèsonaj wi, li di mwen Jean Charles, ou se istwa Dayiti, paske w fè nou konprann anpil bagay. Ebyen, sa m pral di la a, pa ban m tò mezanmi. E se pa mwen ki pral komèt li non, men se vini l ap vini. Si peyi a pa gen anpè pou dyaspora yo viv nan peyi yo, pou dyaspora ka tounen, pou moun geto rale yon souf, pou chomè rale yon souf, pou anplwaye leta viv, pou moun k ap travay nan faktori viv, pou moun k ap kondwi moto ka viv, si Ariel pa demisyone, si bank yo pa jere tèt yo, si bank yo pa tande rezon, si y ap kontinye pran dola nou, Si y ap monte dola sou nou, si diri, farin, sik, siman, tòl kontinye grenpe, si moun sa yo pa tande rezon, si anbasad yo pa tande rezon, men sa k pral rive. Nou pral rive yon kote, makandal ap tounen ankò anndan peyi a, makandal nan tan lakoloni. Poko fini non. Jounalis yo, se pa mwen k pral detaye kisa Makandal te fè lane. Moun k ap swiv mwen la yo, al gade nan tan lakoloni kisa Makandal te fè. Se pa mwen k ap fè l non, se konsyans m tèlman wè pèp ayisyen an pran paske yo pa kapab ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa Desalin te fè a, l ap pral retounen ankò anndan peyi a e l ap refèt ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa peyi Mali, Mali yo sot fè lòt jou la a, e pa mwen k ap di sa yo te fè non, jounalis yo nan detaye pou pèp la. Sa Malyen yo te fè, sa Malyen yo te fè fransè yo, sa Malyen yo te fè ameriken yo, sa Malyen yo te fè kanadyen yo. E pa paske m de non ameriken, e pa paske m de non fransè yo, se sa k pral rive nou. Nou pral rive yon kote, menm sa Che Guevara te fè nan peyi Kiba, li pral fèt an Ayiti. Tande! Si blan pa tande rezon, si kolon pa tande rezon, si afranchi pa tande rezon, si esklav domestik yo, esklav a talan yo pa tande rezon, e men sa k pral rive nan peyi a. Jan m wè je pèp ayisyen kale la, m pa vin fè konferans lan pou m pale, pale anpil, pale anpil. M vin di ayisyen yo, si yo pa leve kanpe, grangou pral tiye yo, ensekirite pral tiye yo. Nou pa wè sa k ap rive nou? Pri gaz la sèlman, men gentan mete ti mamit diri an a 150 goud, 155 goud. Pri gaz la sèlman, men gentan mete sachè spageti an ki te vann 17 dola, men gentan 50 dola. Pri gaz la sèlman, si Ariel rete, li pral mete ankò enflasyon nan kò nou. Enflasyon ki sa l ye? Paske l mande Bank Santral finanse defisi bidjetè a pou li. Jounalis yo, pale pèp la, lè m di pou gouvènman an di pou yo finanse defisi bidjetè la ki evalye a 32 milya de goud sou do pèp la ankò. Pèp ayisyen, si nou pa leve kanpe, nou wè dola a, li gentan rive 132 goud, 133 goud, nan 2 mwa, 3 mwa, li pral rive 200 goud. Lè sa a, on ti mare tire, pral vann 200 milyon goud. Pèp ayisyen, m pa vin la pou fè nou pè. Men, lò yo, si n pa fè byen, jan m wè Ayisyen konprann nan ki sa yo jodi a, sa m di la yo, se yo ki pral rive nou. Nou pral rive yon kote, pèp la pral tounen malyen yo, yo pral mete blan deyò. Nou pral rive yon kote, Makandal, menm sa l te fè nan tan lakoloni, li pral repete ankò. Se pa paske m vle pèp ayisyen, m pa de movèz fwa, m pa preche vyolans, men s on verite ke m vin pale. Pèp la fè 3 mwa leve kanpe pou gaz desann, pou dola desann, pou yo ba yo dola yo, pou sekirite rezoud, pou Ariel Henry ale, olye moun yo tande rezon. Se si peyi a pa gen anpè. Pou klas mwayèn yo viv nan peyi yo, pou dyaspora ka tounen, pou moun geto rale yon souf, pou chomè rale yon souf, pou anplwaye leta viv, pou moun k ap travay nan faktori viv, pou moun k ap kondwi moto ka viv. Si Ariel pa demisyone, si bank yo pa jere tèt yo, si bank yo pa tande rezon, si y ap kontinye pran dola nou, Si y ap monte dola sou nou, si diri, farin, sik, siman, tòl kontinye grenpe, si moun sa yo pa tande rezon, si anbasad yo pa tande rezon, men sa k pral rive. Nou pral rive yon kote, Makandal ap tounen ankò anndan peyi a, Makandal nan tan lakoloni. Poko fini non. Jounalis yo, se pa mwen ki pral detaye kisa Makandal te fè tande. Moun k ap swiv mwen la yo, al gade nan tan lakoloni kisa Makandal te fè. Se pa mwen k ap fè l non, se konsyans m tèlman wè pèp ayisyen an pran paske yo pa kapab ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa Desalin te fè a, l ap pral retounen ankò anndan peyi a e l ap refèt ankò. Nou pral rive yon kote, menm sa peyi Mali, Mali yo sot fè lòt jou la a, e pa mwen k ap di sa yo te fè non, jounalis yo nan detaye pou pèp la. Sa Malyen yo te fè, sa Malyen yo te fè monchè yo, sa Malyen yo te fè Ameriken yo, sa Malyen yo te fè Kanadyen yo. E pa paske m vle nou Ameriken, e pa paske m vle nou Fransè yo, se sa k pral rive nou. Nou pral rive yon kote, menm sa Che Guevara te fè nan peyi Kiba, li pral fèt an Ayiti. Tande! Si blan pa tande rezon, si kolon pa tande rezon, si afranchi pa tande rezon, si esklav domestik yo, esklav a talan yo pa tande rezon, e men sa k pral rive nan peyi a. Jan m wè je pèp ayisyen kale la, m pa vin fè konferans lan pou m pale pale anpil pale anpil. M vin di ayisyen yo, si yo pa leve kanpe, grangou pral tiye yo, ensekirite pral tiye yo. Nou pa wè sa k ap rive nou? Pri gaz la sèlman, men gentan mete ti mamit diri an a 150 goud, 155 goud. Pri gaz la sèlman, men gentan mete sachè spageti an ki te vann 17 dola, men gentan 50 dola. Pri gaz la sèlman, si Ariel rete, li pral mete ankò enflasyon nan kò nou. Enflasyon ki sa l ye? Paske l mande Bank Santral finanse defisi bidjetè a pou li. Jounalis yo, pale pèp la, lè m di pou gouvènman an di pou yo finanse defisi bidjetè la ki evalye a 32 milya de goud sou do pèp la ankò. Pèp ayisyen, si nou pa leve kanpe, nou wè dola a, li gentan rive 132 goud, 133 goud, nan 2 mwa, 3 mwa, li pral rive 200 goud. Lè sa a, on ti mamit diri pral vann 200 milyon goud. Pèp ayisyen, m pa vin la pou fè nou pè. Men, lò yo, si n pa fè byen, jan m wè Ayisyen konprann nan ki sa yo ye jodi a, sa m di la yo, se yo ki pral rive nou. Nou pral rive yon kote, pèp la pral tounen malyen yo, yo pral mete blan deyò. Nou pral rive yon kote, Makandal, menm sa l te fè nan tan lakoloni, li pral repete ankò. Se pa paske m vle pèp ayisyen, m pa de movèz fwa, m pa preche vyolans, men s on verite ke m vin pale. Pèp la fè 3 mwa leve kanpe pou gaz desann, pou dola desann, pou yo ba yo dola yo, pou sekirite rezoud, pou Ariel Henry ale. Olye moun yo tande rezon, se zam yo mete sou nou. E pèp ayisyen, m te gentan di nou, nou nan mitan rivyè la, nou pa ka kase kou pou nou tounen. Se sa k fè, m vin anonse nou, 18 novanm t ap vini la a, leve kanpe! 18 novanm, popilasyon ap sòti sou Channmas lan. Yo pral pran otowout Dèlma a e y ap sòti nan, eskize m, pou yo pase nan Kafou Rezistans lan, y ap pran otowout Dèlma a, y ap antre Dèlma 32 e yo pral pale pawòl la devan biwo BINUH an Ayiti. Wi, wi, wi! Yo pral pale pou yo konnen de ki premye pou se etranje ki pou di nou adwat agoch. Etranje yo, nou pa wont? Nou pa wont? Nou fòme lapolis pou nou. Olye nou gen sekirite, se ensekirite. Se nou ki di kilè pou eleksyon fèt e se nou ki chwazi moun nou vle. Menm si nou pa ka repete l ankò anndan peyi a, paske pèp la gran jodi a. Se nou menm ki di nou men ki modèl ekonomik. Nou ban nou ajisteman estriktirèl pou nou rezoud pwoblèm ekonomi. Nou nan mizè pi rèd, ekonomi nou atè. Se nou menm ki di men ki wout pou nou fè avèk edikasyon. Se nou menm ki di men sa pou nou fè pou nou mennen peyi nou, pou nou devlope Ayiti. Okontrè, mizè pi rèd. Sèt fwa si, nou chire. Nou pa ka pran direksyon pou nou ban nou ankò. Se nou menm Ayisyen k ap pran direksyon nou. Se sa k fè, mobilizasyon pral fèt nan nò peyi an tou. Moun yo pral soti Kafou Madlin, yo pral nan Kafou Samari, ri 22, tout vil lan. Yo pral soti Vètyè, yo pral mobilize nan tout kat kwen vil la. E Okay pral leve kanpe, Jeremi pral leve kanpe, Leyogàn, Tigwav, tande konferans yo. Nou tande tou Miragwàn e nou sot wè sa k pase nan Nòdwès peyi a. Se yon siyal Wanament voye, se yon siyal Nòdwès voye pou yo di toutan chèn nan pa kase, nou p ap janm kanpe pèp ayisyen. Maten an, m vin pale avèk popilasyon ayisyèn nan, toutan revandikasyon nou yo pa klè, toutan Ariel pa demisyone, toutan dola pa bese, toutan yo pa ban nou dola nou, toutan gaz pa bese, nou p ap kanpe mobilizasyon yo. Nou p ap kanpe mobilizasyon yo. Jounalis yo, m ap fè nou pale, ekri te televize, m te vin prezante devan nou yon tablo ki sonm. Tablo a sonm, pèp ayisyen. Pa gen espwa pou nou ankò. Men si n gen malè, nou kanpe, nou pral wè ki nan ki tray nou pral ye. Pèp ayisyen, pa gen kanpe. Mobilizasyon reprann. Li anndan peyi a. Toutan mesye vòlè yo pa tande rezon, toutan fache pa tande rezon, nou p ap kanpe mobilizasyon yo jiskaske nou retire Ayiti anba grif moun sa yo. Kenbe la pa lage, koze jij Ariel Henry, Ariel Henry dekriye, Ariel Henry pa onèt, Ariel Henry se yon gouvènman ilegal, ki te mele nou avèk koze jij Ariel Henry mete? Ou pa wè se moun pa l li mete? Ariel Henry, jan Ariel Henry ye la, ou wè l ka vin mete jij nan kou kasasyon? Ki Ariel Henry w ap pale la? Se pou pèp la konnen desten nou, se kapasite nan tout ti bout kwen. Pèp ayisyen, pa kite mondyal lan vin dejwe nou nan tout ti bout kwen. Pèp ayisyen, kontinye leve kanpe. Si n pa kanpe, nou kite Ariel an plas, se fini pou Ayiti. Ke Bondye beni peyi Ayiti. Kenbe la pa lage. M pran leswen nesesè pou m salye moun nan Nòdès peyi an, patikilyèman moun Wanament. E 10 novanm, nou te nan depatman Nòdès la. 12 novanm, nou te twouve nou nan vil Pòdepè, kote Ayisyen yo montre yo gran e yo konprann sa y ap pase jodi a. M fyè de moun Nòdès peyi an, de moun Nòdwès peyi an e tout ès peyi an, k ap Ayisyen tout kote. E m vle di yon moun, pa gen Desalin san Kanpa Lamò, e pa gen Kanpa Lamò san Desalin. Se sa n pral fè nan Lwès. Pou lemoman, nou nan kapital peyi a. Jounalis yo, tande byen sa m pral di la a. Pèp ayisyen an, tande byen sa m pral di la a. Lè m gade tray konpatriyòt nou yo nan Santo Domingo, lè m gade tray Ayisyen ap pase nan moman sa a, yo pilye yo pil sou pil anndan chanm frad nan peyi vwazen. E, pèp ayisyen, sa ap fè nou nan Sendomeng la, jou fè bwa tonbe nan dlo, Pèp ayisyen, vwazen nou ap defann peyi yo, se vre. Men yo pa ka fè nou sa y ap fè nou la. Men, te gon lè, peyi Japon, peyi Japon te fè Chinwa yo pi mal pase sa Sendomeng ap fè nou la jodi a. Jodi.